Li te konn toujou la pou mwen, men lòt fanm te avegle je m, yo pa t ban m chans pou m te wè l. Jodi an lide m frape sou li, m pa gen lòt chwa, direksyon lakay li. Souvni yo ap moute nan tèt mwen, tout lè m te konn fè l soufri, tout lè m te konn ap fè l kriye, m pa t janm konn la pou li nan moman difisil yo. Lè l te konn bezwen m, m pa t janm konn la. M pa gen lòt chwa ke tante chans mwen, eseye sone. M tèlman gen lontan m pa pase la, m wè kay lan etranj, tout bagay chanje. Se kounya m ap prete atansyon, nimewo kay lan se te 19. Tèlman m pa janm la pou m fè ti kè l kontan, livre l ti flè. Ban m pran chans mwen, m sone. 5 minit apre, 5 minit apre, se lè sa doulè yo kòmanse, se lè sa soufrans yo kòmanse. 5 minit apre m fin sone, pa janm gen yon moun ki soti pou vin mande m sa m gen pou vann. Se kounya m kòmanse santi absans li nan vi m. Tout vid li kite nan mwen, tandiske lè l te la, m pa t konn santi m konble. Se lè bon pa la pou konn kijan bon te bon, tande. Bay lanmou enpòtans paske nan mache l pa vann.